di manman non, se mwen menm sa. M p ap kite sa, m soufri twòp. M toujou ap soufri avèk seksyalite mwen, mwen renmen fanm lè m avèk fanm mwen alèz. Dabitid, lè l nan douch, li toujou mete mizik pandan l ap benyen. Oh, m wè l pa mete. Manman demwazèl sa etone paske l dekouvri ke pitit fi l la se yon madivin. Manman pral sezi sou mesaj kote demwazèl sa l ap pale avèk yon lòt fi ki se mennaj li. Manman an vrèman etone e l menm chanje avèk demwazèl la paske demwazèl la vin madivin. Ebyen, demwazèl la menm kriye pou l di sa fè lontan l ap soufri pou sèks li, pou paske l renmen fi l, sesi l sela. Men n konnen, nan kominote pa nou an, manman yo pa asepte pou yon fi avèk yon fi oubyen yon gason avèk yon gason. Nou deja konnen kòman yon manman ta vle pou yon bèl pitit fi konsa, w ap gade, yon bèl pitit fi, yon bèl demwazèl. Konsa, manman an ta vle pou demwazèl sa ta gen mari, ta gen yon fwaye kote l gen mari l, li fè pitit, kote l ap mennen yon bèl vi. Ebyen demwazèl la, li se madivin. M pral kite w tande videyo kote manman an t ap eksplike kòman l vin kenbe pitit fi l la ap pale avèk yon lòt fi e gen relasyon avèk yon lòt fi. E de menm m ap kite w tande videyo demwazèl la tou kote l t ap eksplike kijan manman l te kenbe l e kòman manman an vin chanje avè l. Rete swiv videyo sa ansanm avè m. M di manman non, se mwen menm sa. M p ap kite sa, m soufri twòp. M toujou ap soufri avèk seksyalite mwen, mwen renmen fanm lè m avèk fanm mwen alèz. M sankou se sa m vle. M just feel mwen menm lè m ap pale avèk yon fanm, lè m touche yon fanm, lè m anbrase yon fanm. Like, sa se mwen menm tankou, m sonje m te soti ansanm avèk yon gason and then nou t ale nan yon pak, Lake Nona, epi misye di, "You like girls?" M di, "Yeah." Paske m toujou di gason m te konn pran ke mwen renmen fi, gen gason konn ap di yo, sa pa anyen paske tout sa yo vle, lè yon fi renmen fanm, ou ka fè 3 a 3 ansanm avèk yo. Dabitid, lè l nan douch, li toujou mete mizik pandan l ap benyen. Oh, m wè l pa mete mizik ankò, epi m remake gon moun sou liy nan. Epi pandan l nan douch la, m tann kon l ap savonnen figi l, epi m antre tou dousman m pran telefòn nan. Lè m pran telefòn nan, epi lè m gade, m konn password telefòn li an, epi lè m gade, mwen wè non an epi m gentan wè kèk mesaj. Epi mwen pran nimewo a. M memorize nimewo moun l ap pale avè l la. Epi kounya la, lè m antre nimewo, mwen anrejistre nimewo a sou telefòn mwen. Epi lè m gade sou WhatsApp, oh, à mon grand étonnement, fi a mete foto Liline sou pwofil li sou WhatsApp. M di, ki tenten sa? Sa bagay sa ye? Kounya la, men li menm, kisa l fè? Sou nimewo fi a, li mete yon ti kè. Li mete yon ti kè, epi fi a menm mete foto pa li, foto Liline sou pwofil li. M di, ok. Kounya la, m vin kòmanse ap bay dan di. Pafwa li ka pale avè m, l ap pale avè m, li ka vin jwenn mwen nan chanm mwen an, l ap pale avè m, m vire m kite li kanpe nan chanm nan. Oubyen li ka vini, li vin kouche bò kote m pou li pale yon pawòl avè m, m di, a pa monte kabann mwen, pa monte kabann mwen, ou konnen depi m fin ranje kabann mwen, m pa renmen moun ap monte kabann mwen konsa, desann. Li di, oh man, sa m fè w? M di eskize w sou mwen, m di w pa monte kabann mwen. Ok, kounye a m vin kòmanse ap bay dan. Pi gwo sous pwoblèm nan se mwen menm avèk manman m. Rezon li mwen menm ansanm avèk manman m. Mwen te renmen avèk yon fanm Sendomeng. Mwen te mete drapo LGBT an nan Instagram mwen, TikTok mwen. M ap goumen ansanm avèk seksyalite m depi m timoun. Mwen goumen ansanm avèk li anpil, pafwa mwen priye, paske yo toujou fè w konnen se peche li ye, lè w lesbyèn w ap rale malediksyon sou ou, and ou konnen, pou fanmi. Dèske se fi w ye, fòk ou pran gason. Vire tounen nan telefòn ansanm avèk ti dam Sendomeng lan paske Mwen se yon fanm, mwen renmen fanm. Mwen renmen tout bagay de fanm. M ap tounen sou sa, ban m eksplike nou. M toujou nan telefòn ansanm avèk demwazèl lan. Manman konnen ke m ap pale avèk yon nouvo moun. Rezon ki fè chak fwa mwen gen yon moun nan vi m, moun lakay mwen toujou okouran, mwen se yon fanm ki reyèlman renmen lanmou. M anvi viv lanmou. You know, like lè m ansanm avèk yon moun, mwen bay tout mwen menm. Spesyalman fanm, paske se sa ke m renmen. M santi ke m ap viv moun mwen ye an. Manman toujou tande n ap pale rezon. Kote chanm mwen plase an, li prèske nan do chanm manman, li kole ansanm avèk chanm manman e nou konnen jan kay isit fè. Si w ap pale la a, moun nan lòt chanm ap tande sa w ap di. So manman toujou tande konvèsasyon nou, manman wè m mete drapo, jan nou di a, drapo lesbyèn nan. Manman wè pakèt kòmantè moun TikTok ap fè, manman fache. Manman kòmanse chanje ansanm avèk mwen. Lè m pale ansanm avèk manman m, li ap rape m. M vin santi m pa konfòtab, m menm pale ansanm avèk demwazèl la, m di, bebe, men sa manman ap fè, men sa manman ap fè. Li di, oh, Armine eseye konprann li, ou konnen, se granmoun li ye, paran ayisyen pa aksèpte avèk bagay sa yo, ou konprann li. M di, non, m pa fè maledve avè l, non, m konprann li, but manman yè konprann mwen tou. Epi kounye a, Mackenzie Andrina te soti ansanm avèk Prince, yo t al nan terapi, epi yo te al regle kèk bagay. Beauty te nan kay la ansanm avèk mwen. Epi m chita, m ap bay Beauty manje, manman chita l ap manje sou island lan. Manman di w konn sa k pase? Mwen ba w fen jounen sa a pou w retire drapo madivinèz sa a, fanm sa w ap pale ansanm avè l lan koupe m sa sèk. Sinon mwen p ap kontinye peye, patisipe nan kay pou ou, mwen p ap kontinye patisipe nan anyen ke w bezwen.